Hello, Lawandèz Zanfan. My name is Zarelli. And my name's Gracie. And we're Challengers Lawandèz Zanfan English Creole. Salut à toutes et à tous, déjà bienvenue dans cette fabuleuse château qui n'est pas d'autre que la Ronde des Enfants. Donk, la Ronde des Enfants, kòm nou konnen byen ke se yon emisyon ki televize pou timoun, mentnan nou pral pale de yon gran bagay ki trè enteresan, ki se baboukèt ke nou pral monte nan bouch pwogram nan. Donk, avan menm ke m kòmanse, mwen pral prezante de moun. Se, premyèman, se Aurélie. E dezyèm se Gracie. Gracie e O. Aurélie. Mezanmi, nou konnen ke aktivite a se konsa li ye, toujou gen kè kontan e konsa tou konn gen kriye. La nou ansanm avèk de patisipan nan La Ronde des Enfants ki se yon emisyon televize pou timoun. La nou pral bay kado yo. Avan ke nou bay kado yo, Aurélie, se Aurélie, hein? Wi. Ou kwè ke w ap chanpyon? Ou vin pou chanpyon? Wi. Ou la? Wi. Gracie? Wi. Ou la? Wi. Bon, dakò. Jis avan ke nou fè aktivite a pwolonje, donk nou gen de bagaj ke nou pral fè pase. Premyèman, aksesiblite pou timoun. Dezyèmman, dwa de lanfan. E twazyèm bagay ke nou pral ajoute se bay kado yo, mezanmi. A, jisteman, avan ke nou bay kado a, nou gen de kesyon pou nou poze. Kisa ki te motive nou pou nou te patisipe nan challenge lan? Lè Watchis te pale manman m de challenge lan, manman m te vin di m sa, mwen te tèlman eksite ke dezyèm jou a, m ba l kòb pa m pou l te ka peye challenge lan pou m patisipe ladan. Lè mwen te tande Aurélie t ap pale de challenge lan, mwen te tèlman renmen li paske m te tande pale de li, epi mwen te di manman m konsa pou li mete m ladan l paske sa te enterese m anpil. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri, pou jan m adore w, pa gen anyen k ap vin fè mwen kite w. Ankò deja nou sou plato La Ronde des Enfants, nou konnen egzakteman ki se challenge kreyòl anglè. Alò la nou mete baboukèt nan bouch pwogram nan. Men jisteman nou pral pase avèk moun ki premye, moun ki dezyèm e moun ki twazyèm nan konkou an la. Donk nou ansanm avèk anviwon de moun ki se Aurélie e dezyèm nan se Gracie. Alò la nou ansanm avèk de challengers yo la, nou poko konn egzakteman kiyès ki pote prim nan. Alò anvan ke nou di egzakteman sa ki pral pase nan emisyon an. Donk medam, m ta swete ke nou aplodi tèt nou deja paske nou nan aktivite kreyòl anglè La Ronde des Enfants. Moun ki arive twazyèm nan se te Sephora. Alò la a nou, li pa sou plato a pou le moman, donk nou pral fè lòt deplasman pou nou arive pote kado Sephora pou li. Donk m ta swete chè entènot rete branche epi n ap rive sou ou. Ankò yn fwa nou ale lakay twazyèm nan kòm nou te di l deja e ke nou ta pral prezante egzakteman moun ki pote laviktwa. Alò non li se Stephora, alò se Stephora ki pote twazyèm prim, alò n ap aplodi Stephora pou gwo travay li, se enpòtan. Ok, se Stephora ki pote twazyèm prim nan. Alò la. Ok. Ok. Fè entwodiksyon. Ok, kòm nou te di sa deja, wi, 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 les enfants ont dernier passé, le tir, oh, gòl. Bon, brèf, ann ale. Kòm nou te di sa deja, ke nan konkou lan te gen, oh ma, bon Dieu, sais-tu, il fallait pas souquer ça, hein, il fallait pas faire des choses comme ça. Bon, ok, dakò, dakò, ok, tout le monde reste un peu droit, pa posib. Ok, kòm nou te di l deja nan emisyon an, ke fòk gen yon pèdan, fòk gen yon ganyan, men a lèd de timoun, pa gen ni pèdan, pa gen ni ganyan, chak moun merite. M di nou an deja nan rezo La Ronde des Enfants, se pa sèlman challenges ki gen, gen anpil lòt aktivite nan rezo a, dakò, m ta swete ke nou menm nou rete branche emisyon La Ronde des Enfants tou. Nou pral pati avèk rezilta. Nou konn bagay yo, chak bagay gen yon kòmansman e gen yon fen. Alò nou pral bay moun ki premye nan konkou an e moun ki arive dezyèm nan konkou an. Alò la, mwen pral pwosede egzakteman avèk le. Ok, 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 se nou pral site dezyèm, e moun ki dezyèm nan konkou lan ki se Nou genyen se Gracie ki dezyèm nan konkou an e n ap mande yon gran aplodisman pou Gracie ki travay anpil, ki arive dezyèm, ki resevwa yon kamera, ok, kote ke li menm li ale egzakteman à la longueur d'onde de la Ronde des Enfants nan challenge kreyòl anglè. Alò nou al aplodi l ankò yon fwa, se enpòtan. Se Gracie ki arive dezyèm nan konkou kreyòl anglè la Ronde des Enfants. Donk se Gracie ki Gracie, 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 Gracie. Gracie ki arive dezyèm nan konkou kreyòl anglè la Ronde des Enfants. Alò Gracie, men tout package ou e ou gen yon dènye mo deja pou di avèk la Ronde des Enfants, le fait ke ou te patisipe nan challenge kreyòl anglè a. Merci la Ronde des Enfants, merci, se te yon jwa pou mwen pou m te patisipe nan tout challenge nan. Li te vrèman yon aktivite de jwa. Mwen te kontan anpil, merci beaucoup. Mezanmi nou konnen kòman aktivite a ye deja, se premye, dezyèm e twazyèm nan emisyon an. Alò la nou gen pou nou al bay moun ki premye an, donk kòm nou gentan bay dezyèm nan, nou gen moun ki twazyèm nan. Donk konsa tou sa ka rive ke nou pa asiste tiraj, men sa pa vle di ke nou pap ankouraje aktivite la ronde des enfants. Donk nou pral bay moun ki premye nan konkou la. Donk kòm pa gen anpil moun, se anviwon yon sèl moun ki genyen, sa ka rive ke n ap bay non an. Ok, sa ka rive ke pa bliye ke tout sa kòmanse gen yon fen, sa ka rive ke ou premye, ou dezyèm, ou twazyèm, sa ka rive tou ou pa fè anyen nan lo a, se konsa sa fèt. Alò la nou pral bay moun ki non moun ki premye nan konkou a. Non an se Huh! Ah bon, sa se kè sote. Kè sote se konsa l ye, se konsa l ye, se konsa l ye, ankò yon fwa. Huh! Kado nan men w. Ou pa sote, hein? Ok, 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 ok. Non an se Aurélie ki arive premye nan konkou rezo La Ronde des Enfants. Alò m mande tout moun aplodi l ankò yon fwa. Se byen, se byen, se byen, se byen. Ok. Mes félicitations. Alò kisa li ganye? Se yon tablèt. Jan n gade a, se pa yon tablèt lakòl, hein. Se yon tablèt fèt e founi. Kòman w santi w nan rezo La Ronde des Enfants e nan konkou ke w patisipe a ke w atenn objektif la? Mèsi Watis ke w te fè challenge sa, mwen te vrèman eksite pou li, epi gen de lè m te strese, ou te konn sa, paske manman m te rele w. She's crying. Ah. Se nòmal, se nòmal. Se nòmal, se nòmal, se ankò nòmal, ok. Alò kado a ret nan menm wi. Mezanmi Aurélie, Aurélie, se yon si bèl travay, m mande pou nou aplodi li, ankouraje aktivite a la. Donk, avan ke mwen mete bon baboukèt nan bouch pwogram nan, mwen gen pou devwa salye plizyè moun epi voye yon gwo salitasyon spesyal ansanm avèk James. Èske li pa enpòtan pou nou konn egzakteman moun ki reyalize bèl aktivite sa a? Donk, si sèlman si li enpòtan, nou t ap fè fas ansanm avèk moun ki reyalize l la. Donk, pou nou jwenn moun ki reyalize l la, m deja m di nou sa deja ankò yon fwa, se pou nou branche emisyon La Ronde des Enfants. Alò, si nou branche emisyon La Ronde des Enfants, n ap konn moun ki reyalize emisyon sila. Donk, kòm etan done ke nou ta renmen konn non moun ki reyalize emisyon sa a, Non li se James Berlus, se pdg Création Plus. Deja ankò yon fwa mwen di nou rete branche, n ap rive sou ou pou pwochen ribrik nou yo. Merci, au revoir la ronde des enfants. Tout le monde encore une fois. Au revoir la ronde des enfants. Encore une fois. Au revoir la ronde des enfants. Encore une fois. Au revoir la ronde des enfants. Jan nou wè a, ciao ciao, à demain.